pran boul pete kouri, pow, fè kout sòt, ou konn sa m di w la. Men ou pral wè diferans lan, m ap pran boul mwen, m ap leve tèt mwen, m ap gad agoch, m ap gad adwat, m alimante jwèt la, m di baw, men pas la. E sa k foutbòl la, m pa bezwen pran boul la m pete kouri non pou m konn jwe foutbòl. Pou ou menm daprè ou menm la, si m al moute teren an la ou wè m pa ka kouri, ou pral di misye pa konn jwe foutbòl? Non. E pa sa k pa konn jwe foutbòl la. Foutbòl la se depi nèg la bloke balon an, e tansyon n avèk boul la w ap wè si l te konn jwe foutbòl. Ann pale de match la yèswa. Analiz avèk moun ki konn jwe foutbòl. Si w pa konn jwe foutbòl, fè kò fè S, fanatik kaka. Ou pa konn anyen nan boul. Ou sèlman se yon moun k ap tann kilè pou filè bat. Ou pa konn anyen nan foutbòl. Ann ale kounya. Nimewo 11 lan, kòman l rele? Nèg ki t ap jwe adwat la, lòt bò a. Yo te vin mete l deyò apre. Kòman misye rele? Misye te dwe deyò lontan. Nèg ki te devan nèt la, nèg ki long, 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 m tande tout Ayisyen toujou ap fè lwanj pou li. Misye te dwe deyò lontan. Paske nèg long sa a, yo met devan pou ki ta jwe baskèt, yo mete l nan boul la. Nèg long nan, m pa konn non misye. Ou pa ka vin diskite mondyal. Chak vire tounen de bwa ouvè ap rele abit. Oh, abit la! Met grenn nan mouda w pou jwe foutbòl, zo. Chak vire tounen, li lage kò l atè epi l ap ouvè bra l bay abit. Ap fè kaka, mete match foutbòl moun an reta, ap fè tenten. Ou vin diskite mondyal, de ti mo anlè. Se alaso. Sa ki mouri zafè a yo. Se konsa l ye. E mouri ou vin mouri pou ekip la, met grenn nan mouda w pou mouri, chak ti vire tounen l tonbe, ap vin leve 2 ti men, yo te dwe fout li deyò lontan. Sa pa regle anyen ki serye. Ann pran nimewo 11 lan kounya. M poko rive sou nimewo 10 la non. Ay dènye kaka a li menm, nimewo 10 sa. On nèg pa ka gen 10 nan do pou sòt konsa. M pa gen pwoblèm ou bay ekip la gòl. Men ou pa ka di m ou 10 w ap jwe, w ap alimante yon ekip foutbòl, ou pa gon pas ou fè k bon. Non, ou san vizyon. What the fuck? Hey! Si sa rele foutbòl, ke m mande Bondye m mouri. M antere foutbòl. Ke m mande Bondye m fou si sa m ap gade yè swa a, li rele foutbòl. M ap antere foutbòl. M ap fou yon tou m mete l. Derespektan. Ou pa ka di m ou gen 10 nan do w. M ka konprann w ap defann e ki boul la frape nan pye w li devye l al nan kan. Sa tout moun ka fè l. E pa fòt ou. Men yo ou pa ka 10 aprè tout kaka ou fin fè la, ou bay ekip la gòl la pa gen pwoblèm. Epi ou kanpe ou pa ka alimante yon jwèt foutbòl 10 nan do w. Kòmsi ou pa ka goch ni adwat pou kòmsi pou fon pas koulwa men. Pou alimante menm lè nèg yo devan tou kèk kaka k ap fèt. Men ou menm tou devwa w antanke 10 fè tout moun wè w ap jwe foutbòl antanke 10. Misye ap voye kaka. Ann pran nimewo 11 lan. Kaka m ap pale sa w konn nan foutbòl. E lè nou pèdi 3 match yo lè sa n ap konprann bann enbesil. Kaka m ap pale nan gyèt manman w. Si w pa ka bat sa yè swa m ap gade la tonnè boule m ou pa gon match w ap bat kè m mande Bondye m mouri. Foutbòl pa gen mistè ladan l, pa gen dyab nan foutbòl. Pa gen baka nan foutbòl. Foutbòl se foutbòl li rele. Se tèt ki jwe foutbòl. Grenn nan mouda k jwe foutbòl. W ap vin di kaka m ap pale, kè m mande Bondye mouri si m wè w pa ka bat sa yè swa. Menm match nul ou pa ka fè avè l, kè m mande Bondye mouri ou pa gon match w ap bat. Ou pral bat Ekwòs ki gentan fè 1 a 1 ki bezwen kalifye. Ou pral bat Brezil ki gon presyon sou do l. Tout pèp li ap tann rezilta nan men l. Gyèt manman nou bann chawolin. Ou pa bat la pou fon 3 pwen, pran pwòpte. Ou t al goumen ou fon match nul pou pran 4 pwen. Pou ta fon 4 pwen nan poul la pou wè si ou ta met tèt ou deyò, salopri. Ou vin la ou pèdi. Bon mwen menm m ap veye yon match nul tou. Ti granmoun k ap pase a bèl chenn la epi l ap salye m. M pa sipoze fè bri yon ti granmoun li ye. Ti granmoun nan depi w fè bri li ka pran tan l rele polis. Ban m tann li fin pase. You understand? Prensip peyi. Gon lòt ti granmoun ankò fò m tann li fin pase. De ti granmoun. Youn a yon chen, yon lòt ti granmoun a ti chèz la woulèt li l ap twote. Ou pa ka fè twòp gwo bri. Sistèm peyi n ap pale la. Men ni, yon ti granmoun. 95 an. W al fè bri l al tonbe. Ay, li sote, l pran tan l di scary. Dayè kote m chita se yon kote raje fèmen, li ka pran tan l rele anmwe l scary. Depi l di w scary e pè l pè m. E m deja lèd deja, pil vye dread fè kaka, figi w tou lèd. Epi blan nan peyi l w ap fè kaka. Ou konprann sa m di w la? Tout sa e prensip peyi yo ye. Aranje w. Ey! Ok, ti granmoun yo fin ale. Ann pale kounya. Prensip peyi. Ban m di w. Si w pa bat sa yè swa. Mwen menm, men sa m ap tann. M ap tann yon match nil. Yon match nil poul la gaye. Yon match nil 1 a 1, poul la nan kaka nèt. Tou le 4 ekip yo fè 1 a 1, chak grenn ekip pran yon gòl. Bon, tonnè boule m, e kou nou ta pral kote foutbòl t ap met pye. E kou nou ta pral jwenn boul pitit gason m, tonnè boule m, se kou nou ta, se youn nan pi bèl poul ki t ap gen nan mondyal la. E se youn nan pi bèl mondyal ki t ap genyen tou. Yon match nil yè swa 1 a 1, epi tou le 4 ekip yo chak grenn pran yon gòl, epi tou le 4 fè 1 a 1. Men foutbòl pitit gason m. Sa w konn nan boul? Mwen ka kò vin chita, vin manje isi, vin fè tenten, w ap jwe nan gyèt manman m. Sa yo ka wè? E analiz foutbòl k ap fèt la? Ou te konn jwe foutbòl? Ou pa wè m gen 66 an m met chòt sou mwen m vin jwe foutbòl, ou pa wè? Soulye foutbòl mwen nan valiz mwen wi, salòp. Ou te konn jwe boul? Mannan. Men soulye m wi. Men ba m, e foutbòl ki pral jwe la wi. Non pat m ye la wi. Ak te moutre w boul la. Ou te konn jwe boul, m kwè boul ou vin tann bat nan filè. Sa w konnen? Gyèt manman nou. Nou genlè konnen gen dyab la, bann salòp. Bon nou pa al rele dyab nou yo. Nan gyèt manman nou, bann malfektè sal. Tout kaka nou se dyab. Rele dyab yo. Kot dyab yo? Nan gyèt manman nou. Nou genlè konnen tout bagay nan mond lan gen dyab ladan. Kounye a teknoloji k ap avanse. Se spò, teknoloji, bagay, grenn nan mouda, kouran, entènèt, se sa ou gen kounye a. Tout dyab nou yo foure nan koko manman nou, bann salòp. A m ap pale a moun k ap jwe nan gyèt manman m yo, bann chen. Ban m di w. Si w pa bat ekip sa yè swa, kiyès ou pral bat? On match nil ou pa fè avè l. Dayè ekip la, ekip la, e pa anyen l fè vrèman. Se on chout li fè, vrèman chout li a, bon m ta pral di chout li a kadre. Epi boul la devye nan pye nimewo.